An konfinman, an konfinman, an konfinman. Pa ka sòti, man, an konfinman, an konfinman, an konfinman. Santi m toumante, man, an konfinman, an konfinman, an konfinman, an konfinman. Bonjou, bonswa, kòman nou ye jodi an? Nou, welcome to my channel. Nou pral fè yon ti kremas jodi an. So, as you can see, engredyan yo la, se yon boutèy babankou, yon boutèy vaka, Nestlé, poud kanèl, poud miskad, poud esans, kokoye sèch, lèt kanasyon, esans e vanilla extract. Avèk yon sitwon. Sa se bagay nou pou nou use, pou nou ka brase kremas lan. Blender a pou nou ka blende e kokoye nou. So, as you can see la, nou ap eseye kase kokoye a. Kokoye a te di anpil, man. Li pran tan, li pran tan pou m kase kokoye a. But, nou fè l kanmenm. Fini nou fin kase l, nou rache l. Epi fini nou fin rache l, nou byen lave l. Epi lè nou fin lave l, nou pral retire do nwa a. Nou pral koupe do nwa a jete, paske nou pa bezwen do nwa a, paske l ap vin fè kremas lan parèt yon ti jan brown, chokola, koulè chokola. E ke ou pa vle sa, ou pa renmen, mwen menm personally, m pa renmen pou kremas mwen gen koulè sa. Mwen renmen pou kremas mwen blan, paske se koulè sa l dwe ye, oubyen krèm. La m te kanpe, m pa konn sa m t ap fè, m t ap fè yon bagay la. M t ap di yon bagay, m pa konn sa m t ap di an. Lè nou fini sa, m di nou, nou pral retire do nwa a. Lè nou fin retire do nwa a, nou pral rache kokoye an byen rache. Nou rache l piti, paske nou pa vle blender a gen pwoblèm nan men nou. Pou nou ka mete l nan blender an, pou nou ka blende li. Lè nou fin rache, nou pral blende l. Mwen menm personally, pa tout moun pa fè l menm jan, men mwen menm, mwen blende l avèk lèt kanasyon an. Paske m pa vle al mete l kòm, m pa vle al mete yon lòt bagay, m mete lèt kanasyon an. Apre sa, m mete demi boutèy vaka blende avèk li. So, kounye a la, sa vle di kokoye m tou gen kleren ladan. Li gen lèt, li gen kleren, so li byen pase. Tankou moun yo konn di, kokoye an byen pase. Nou blende l byen blende. M blende l fen, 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 fen. Pou m ka jwenn tout lèt kokoye m byen. M blende l fen nèt. Apre sa, nou pase l nan paswa. Epi tou, nou pran tout bon lèt yo. Epi apre sa, lè m fin pase l nan paswa, m mete l nan kivèt lan bak, epi tou m vide vaka sou li. Paske nan peyi m, men ni la, m vide vaka sou li, m ba l kleren ankò. Se konsa m toujou manman m fè l, manman m toujou lave kokoye a, ma kokoye a avèk kleren blan. So, nou lave l tou avèk kleren blan, right? And nou mete yon ti vaka ankò, paske se kremas li ye, fò l gen kleren. So, nou benyen l ak kleren. Epi tou, lè nou fini, nou prije kokoye an byen prije. Nou pase l nan paswa, nou mete l nan bòl la. Nou mete l nan bòl lan. Epi tou, lè nou fin fè sa, ou ka pran, m by the way, m tèlman pran swen kleren an, l ban m tèt fè mal. Kleren sa fò, 100% kleren li ye. Tankou kleren Ayiti a. So, tèlman ti jan ban m tèt vire. Anyway. Anyway, back to our business. Lè nou fin prije kokoye a, byen, kokoye a byen prije, nou pral mete l nan bòl lan. Epi tou, nou mete sik blan nou. Lè nou fin mete sik blan nou, nou vide dlo kokoye a avèk tout vaka, tout lèt kanasyon an, tout byen blende ladan l la. Lè nou fin fè sa, nou pral byen brase l. Nou pral byen mix li pou sik lan ka fonn. Paske nou bezwen pou sik lan fonn. Nou pa vle sik lan rete anba l. Ou konprann? So nou byen brase, nou fè yon bòt nan 10, 15 minit ap byen brase l, pou nou goute l, pou nou wè si sik lan fonn. Apre sa, nou graje sitwon nou, pou nou, paske nou bezwen zès sitwon an. Avèk yon ti kal nan ji sitwon. Epi anvan sa, nou mete kanèl, poud kanèl nou. Nou mete poud esans, I mean, poud miskad lan. Apre sa, nou mete poud ginger, jenjanm nan. Pa tout moun ki mete poud jenjanm, ok? Pa tout moun. Men personally, mwen renmen gou jenjanm nan ladan, paske li ba l yon ti gou hot. Ok, li gentan gen kleren fè l hot lan, but li ba l yon ti gou hot pou mwen. And apre sa, nou pral mete zès, mete yon ti kanèl ankò, paske mwen renmen lè bagay mwen gen bon ti kanèl, bon ti epis, whatever. Si mwen fè manje, m toujou mete yon ti jan ekstra. Apre sa, nou mete lèt Nestlé nou. Nou mete 5 lèt Nestlé. Epi tou nou byen brase, nou brase l, nou byen brase l pou l ka mix. Epi nou mete zès sitwon nou. Epi nou fin mete zès sitwon an, nou brase l ankò. Nou brase l byen brase pou tout bagay byen mikse ladan. Epi apre sa, nou pral mete yon ti ji sitwon, e sa pral tonbe ladan la, yon ti ji sitwon. Sa ji sitwon sa pral fè, li pral redwi l. Lè l chita, l chita, li pran tan l pou l chita, li redwi. Apre sa, nou mete lesans nou, nou mete vanilla extract nou, epi tou nou mikse, nou mikse, nou mikse. Byen mikse l, paske nou bezwen pou li byen près, byen poze. Epi tou, m pran yon ti babankou ankò la, m lage ladan. As you can see, m p ap use regular babankou a. Sa ke m p ap use regular babankou a, li twò strong. Paske m gentan met vaka deja ladan. So, mwen sèlman use babankou ki gen gou fwi yo. Again, kounye a la sa nou fè, nou koule l. Nou koule l paske nou pa vle ma. Apre sa, nou mete l nan boutèy. Epi nou fini, wi. Kisa w panse? Please comment below if you like, if you want me to do anything special, comment below. Thanks again, guys, for watching my channel. You guys have a good day. Thank you for coming. Bye.